Jodi a pa dènye dimanch? 52èm dimanch nan ane a. 52èm semèn nan ane a. Nou gen yon semèn ki rete ankò, a vre? Sèl semèn sa a vre, pou ane a fini. Jodi a 26. Pa gen ankò. Nou nan dènye semèn. Semèn k ap vini, se 2022 l ap ye. Alò, se yon gras ke Bondye fè nou. Nou wè 52 dimanch, 52 semèn, 360 konbyen jou? Nou poko fin wè l. Men èske n ap wè l? Mezanmi, si nou wè 52 dimanch mezanmi, e pa ti kèk jou pou nou pa ta wè. Nou gen peche deja dekwa, men n ap wè l kanmenm. Se yon gras. Men jan Jezi a di a, se yon kesyon de gras. Maten an, ki se dènye leson nou pou ane a, pou 2021 an, Lòt leson ke n ap wè ankò se premye dimanch nan mwa 2022 a. Enben, dènye leson nou gen maten an, n ap fini avèk leson nou te kòmanse dimanch lan ki se pi gwo kado a. Dimanch lan nou te pale sou kisa? Sou renmen. Sou renmen nou te pale dimanch lan. Men maten an n ap tèmine avèk mo renmen an. Pi gwo kado a. Sa se sijè leson ke nou genyen maten an, pi gwo kado a. Ebyen, lèkti ke nou genyen pou nou fè maten an se Jan premye, vèsè 10 a 14. Jan premye, vèsè 10 a 14. Leson an gen ladan l maten an twa ti pwen. Li pa long. Premye pwen an di, Bondye te bay kado a. Premye pwen an di, Bondye te bay kado a. Ki pi gwo kado Bondye te ba nou kòm lèzòm? Li te voye Jezi mouri pou nou. Ebyen, dezyèm pwen maten an, Jezi Kri, Pitit Bondye a, te vini. Sa se dezyèm pwen an. Jezi Kris, Pitit Bondye a, te vini. Twazyèm pwen an di, lèzòm pa t resevwa kado a. Lèzòm pa t resevwa kado a. Bondye voye kado a pou lèzòm, men lèzòm pa t resevwa l. Men nan Jan, li di, Moun ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa pou devni pitit Bondye. Sa k te kwè an, wi. Paske gen majorite ki pa t kwè ke sa k te kwè. Ebyen, tèks sa maten an, maten an, e nou jwenn sa nan Detewonòm, chapit 6, vèsè 5. Li di, Se pou nou renmen Senyè nou avèk tout nanm nou, avèk tout fòs kouraj nou. Se pou nou renmen Senyè a, Bondye nou an, avèk tout kè nou, avèk tout nanm nou, avèk tout fòs nou. Nou pa ka di, mon ami. Sa bagay wi. Se pou nou renmen Senyè a avèk tout kè nou, avèk tout nanm nou, avèk tout fòs kouraj nou. Entwodiksyon maten an, nou pa fè anpil reta paske lè a pran mach a cheval. Dimanch pase, nou te pale sou premye kado Nwèl la, dimanch lan. Ebyen, Dye te voye ban nou sèl Pitit li pou l te vin sove nou. Ebyen, jodi a, nou pral reflechi sou atitid nou anvè Bondye. Leson an yon ti jan diferan pase dimanch la. Pou dezyèm pwen leson an, nou genyen pou yon istwa nou kwè n ap renmen l anpil. Sa a bay klas la. Ann ale. Kado Bondye a, kado Bondye pa vle wè. Enben, Bondye te gen rezon klè lè l te bay pèp Izrayèl la kòmandman yo ansanm ak tout règleman pou yo sèvi l, kòman pou yo viv. Yo te dwe yon pèp ki apa pou Bondye, paske Dye te vle viv nan mitan tabènak la. Bondye te vle genyen yon relasyon avèk pèp la. Mezanmi, kiyès lòm ye, si n ta poze yon kesyon, pou Dye bezwen genyen yon relasyon pwòp anvè lèzòm? Pou jwenn pechè, pou jwenn pa bon, pou jan n ap fè yon seri de bagay ke Dye pa dakò, epi pou sa se yon gras ke Bondye te fè nou. Men 11 fwa Bondye di pèp la nan liv Detewonòm, li di, epi 11 fwa tou li mande pou nou renmen. Mo renmen an site anpil fwa nan Labib mon ami. Mo sa a pastè toujou preche sou li, predikatè, evanjelis toujou preche sou li, e mwen menm kòm monitè toujou renmen pale sou mo sa a ki se renmen. E se pa yon bagay ki fasil pou moun fè, mo renmen an. E pa tout moun ki vle genyen bagay sa a nan li ki pale de renmen. Nan 1 Korentyen chapit 13, nan dènye vèsè a, li di, nan tout sa m site la yo, se renmen ki pi, renmen ki pi gran. Menm ke w gen tout bagay an jeneral, men depi w pa gen renmen, ou tankou yon tanbou k ap bay gwo son, depi w pa gen renmen, ou tankou yon tonm, ou tankou yon tonm, deyò l bèl e andan l sal. Pastè a toujou pale de sa. Ou rive nan simetyè a, ou wè kav la bèl, yo pentire l, met ti desen, men andan l gen vye bagay. Konsa depi w pa gen renmen nan kè w, deyò a pwòp, andan w ap sal. Paske renmen dwe chita nan pwofon di kè. Bondye beni w maten an. Ebyen maten an, nou pral kontinye. Kòmandman yo montre pèp la kòman pou yo renmen Bondye e kòman pou yo viv apa pou Bondye. Men, pèp la pa t konprann sa. Anpil fwa, nou rive, nou vire do bay Bondye. Yo te sèvi zidòl. Senyè a te di, Yo mèt sispann ofri ofrann ba li. Paske si w ap bay ofrann pou Bondye, ou pa gen renmen nan kè w, ofrann sa a pa sèvi anyen. Menm yon ofrann w ap vin mete nan bwat sa a la, depi kè w pa pwòp, w ap fè kòve. Ou pa gen renmen nan kè w, ou pa menm bezwen bay ofrann. Ou pa gen renmen nan kè w, ou pa menm bezwen kanpe la pou chante, kòve w ap fè. Paske lè w bay ofrann nan, pou kiyès ou ba li? Pou Bondye. Lè w ap chante a, pou kiyès w ap chante? Pou Bondye. Men si kè w pa pwòp, w ap fè kòve. Ou pa gen anyen nan kè w vrèman. Men se renmen ki pi gran. Ebyen, nan Ezayi 11, vèsè 13, nan Malachi premye 6, 14, Bondye eksplike pèp la poukisa li pa vle ofrann yo pote pou li a. Pèp la toujou t ap fè sèvis pou Bondye, men paske yo pa t renmen Senyè a, yo pa t vle ba li sa l te, sa k te pi bèl la. Yo te ofri bèt ki malad pito. Lè sa a, Senyè a te di pèp la konsa, Mwen swete nou yonn nan nou ta fèmen tout pòt tanp lan pou pa limen dife pou granmesi sou lotèl la. Pou ki rezon? Paske ou pa gen renmen nan kè w. Depi ou pa gen renmen nan kè w, ou pa bezwen fè anyen pou Bondye. Tout sa w ap fè yo, se kòve ke n ap fè. Bon, an menm tan tou, si ke w pa gen renmen nan kè w, ou vin chita la a, ou tande pou tande, ou chante pou chante, men anyen pa bon an anyen. Paske tout bagay la se lanmou ki pi, lanmou ki pi gran. Renmen pwochen w menm jan ou renmen pwòp tèt pa ou. Men poukisa Bib la di sa mezanmi? Èske frè Divèna ou ka renmen m depase pwòp tèt pa w, wi ou non? San ipokrit. Non. Enben kisa Bib la di? Renmen pwochen w menm jan. Li pa di w depase tèt ou non. Byen pran sans wi sè. Lè l di renmen pwochen w menm jan ou renmen pwòp tèt pa ou, li pa di w depase pwòp tèt pa w. Byen pran sans lan. Enben, menm jan w renmen pwòp tèt pa w la, renmen pwochen w tou. Renmen fanmi w tou. Renmen papa w avèk manman w. Renmen frè avèk sè w yo menm jan ou renmen pwòp tèt pa w. E si, e sèlman si, ou di ou renmen Bondye, epi ou rayi frè parèy ou, ou nan kisa? Ou nan manti, ou nan erè. Paske si frè parèy ou an ke ou wè avèk de zye ou, ou pa renmen l, kòman fè ou pral renmen yon Dye ke ou pa wè? Yon Dye ki envizib, ou pa ka renmen Bondye san ke ou pa renmen pwòp tèt pa ou, ou dwe renmen frè pa ou a avan. Sèvi ak wa Sayil pou jije moun Amalèk yo pou tou sa yo te fè avèk pèp Izrayèl la. Ebyen, Bondye te di Sayil pou l touye tout moun ak tout bèt pou Amalèk yo. Ebyen, men. Sayil pa t touye bèt yo, li te kenbe yo pi bèl. Lè sa a, Samyèl te mande poukisa l te obeyi lòd Bondye. Li te di yo kenbe bèl bèt yo paske yo ofri bay Bondye. Men, Sayil di konsa, Bondye pa vle wè ofrann sa yo, li vle pou obeyi avèk tout kè nou pito. Si kè nou pa pou Bondye, nou pa bezwen, nou pa renmen Bondye ak tout kè nou, nou pa ka fè anyen ki fè Bondye plezi. Pa egzanp, mwen genyen yon kabrit m ap vin ofri li pi renmen an. Enben, nou pral rakonte nou yon ti istwa. Se sa k fè, wè, yèswa m te di sa, yèswa m di, istwa sa a fòk tout moun ta la pou n rakonte istwa. Men si yon moun ap rantre nan mitan istwa a, l ap manke bèl paske ou p ap konprann anyen nan anyen. Ebyen, kado Bondye, kado yon papa pi renmen. Nou pral wè ansanm yon istwa. Nan peyi Lachin, byen pran sans istwa a, yon bèl ti istwa li ye. Nan peyi Lachin, te gen yon papa ki te genyen twa pitit gason. Konbyen gason l te genyen? Twa gason. Papa a t ap travay tè pou okipe fanmi li epi voye timoun yo lekòl. Premye gason an te entèlijan anpil. Lè l te gran, li te etidye syans jesyon. Wè? Epi li te devni yonn nan dafè nan gran pò Changay, an Lachin. Dezyèm pitit gason an te reyisi byen nan lekòl tou. Li te fin etid li, li jwenn yon bon travay nan gouvènman an. Sa se dezyèm nan. Premye a te jwenn yon gwo djòb nan bay òm dafè. Dezyèm nan fin lekòl, li jwenn yon djòb nan gouvènman. Poutèt sa, li te kite kay papa l pou l al rete yon kote byen lwen nan vil ki rele vil Nankin, Lachin. Twazyèm gason an te gen gran tay epi l te fò. Li pa t renmen etidye, men l te pito ede papa l nan jaden. Wè. Lòt yo te pati byen lwen, men twazyèm nan te rete avèk papa a, l ap okipe jaden ak papa a. Lè l te fin gran, papa a ede l achte yon bout tè kote l te bati yon kay epi l te fè jaden nan zòn kote kay li te ye a, andeyò. Paske e pa tout moun k ap vle ret lavil. Si tout moun ret lavil, ap manke manje. Kot tè yo a ki ap travay pou moun lavil jwenn manje? Ann ale. Nan lavil Changay ak Nankin yo te lwen anpil, epi kay twazyèm pitit gason an te yon ti jan lwen tou. Lè papa a te avanse nan laj, li pa t kapab al vizite gason yo ankò. Epi, pitit gason yo pa t wè papa yo souvan paske yo te okipe anpil. Papa a te anvi wè pitit pitit li yo anpil. Pou preparatif 80tyèm anivèsè, an palan de ki moun? Papa a. 80tyèm anivèsè, papa a te voye bay chak pitit yo yon bèl kat envitasyon. Li gen 80 tan. Li bezwen wè timoun yo, li bezwen wè pitit pitit li yo, li voye yon lèt envitasyon bay fanmi an. Ebyen, lè l rive, lè lè a rive, kisa yo fè? Talè? Epi li espere tout pitit li yo wè l nan jou a. Èske y ap vini? Anfen, gran jou anivèsè a rive. Papa pa tris wi moun yo. Gran jou anivèsè a rive. Kay la gentan netwaye, gwo manje fin prepare, misye ap tann vizitè yo. Kèk vwazen rive, yo felisite granmoun lan pou gran jou sa a, men misye pa t ka chita ap pale ak vwazen li yo. Poukisa? Li anvi wè pitit li yo. Tout tan l ap gade nan wout pou l wè kilè timoun yo ap vini. Ki laj li genyen? Anfen, li wè yon taksi ap apwoche. Ka chita ap pale ak vwazen li yo anven, li anvi wè timoun li yo. Tout tan l ap gade wout. Anfen, li wè yon taksi ap apwoche, se madanm premye pitit gason an k ap vini. Kisa l te aprann premye gason an? Li te aprann jesyon. Epi li vin yon bèl djòb e bagay dafè. Ebyen, li pa ka vini san konnen fè, li voye madanm li. Madanm nan vin salye bòpè a, li di konsa, Pitit ou yo voye salitasyon pou ou. Li regrèt anpil ke l pa ka vini jodi an, li twò okipe. Tande byen wi. Anivèsè papa a, mande yon fòga. Mande yon fòga. 80 an, li nan lekòl, l ap travay jaden, epi gwo etid, epi anivèsè li pral mouri, li bezwen wè nou, a madanm li li voye, li pa ka vini. Li pa ka vini. Ebyen, Men, li te fè bati yon bèl kay pou ou nan lari Changay. Men pyès yo pou kay la. Pandan bèlfi a t ap di sa, li te lonje bay papa a yon gwo anvlòp. Bèlfi a, wi, bèlfi premye gason an, wi. Li di li pa ka vini, men li bati yon bèl kay pou ou nan vil Changay. Èske kay pral enterese papa a? Non. Misye te pran anvlòp la epi li di bèlfi a mèsi. Ebyen, li te tris anpil nan kè l. Li pa bezwen kay sa a nan lavil la. Li renmen ti kay andeyò. Se ti kay andeyò a ki fè w vin devni sa w ye jodi a. Ebyen, li pa vle kite l apre yon ti tan. Madanm dezyèm gason an rive. Tande byen wi. 1 a 1. Madanm dezyèm gason an vin rive avèk yon bèl machin ke yon chofè t ap kondwi. Misye prèske pa ka montre madanm lan apresyasyon li pou vizit lan tèlman l te tris paske pitit gason l lan pa t vini, madanm dezyèm gason an ankò vin rive. Lè madanm nan vin salye bòpè a, li di konsa, pitit gason w lan, li okipe anpil nan gouvènman an. Katreventyèm anivèsè, li pa ka vin wè papa a. Li gon dat tan l pa wè. Panse byen, lè w gon timoun ou yon kote ou anvi wè l, e ou avanse lwen an laj, ou pral mouri. Lè madanm nan vin salye l, li di konsa, pitit gason w lan okipe anpil nan gouvènman an, li pa ka, li pa t ka pran tan pou vini, men li achte yon gwo kado pou ou. Ki kado? Pa bliye, premye gason an te achte yon, te fè yon bèl kay. Wè pa? Ebyen, dezyèm gason an, li achte yon bèl machin tou nèf, li voye bay papa a avèk tout chofè. Men pyès yo pou bèl machin nèf, tou nèf. Nenpòt lè ou vle al yon kote, ou mèt rele nou, n ap voye chofè a mennen ou kote ou vle ale a. Tande wi, dezyèm gason an. Papa a pran anvlòp la avèk kle machin nan, li di mè, mèsi. Men, li te tris nan kè l. Moun yo, gen de pwoblèm ou genyen, lajan pa ka fè w plezi. Gen de pwoblèm ke w genyen, bèl kay pa ka fè kè w kontan. Sa k pou fè kè w kontan an, se lè w rezoud pwoblèm nan. Bondye beni w. Se lè w fin akonpli avèk sa k ap fè w mal nan kè w la. Lè sa a atò, w ap santi w gen kè kontan. Ebyen, papa a pran anvlòp la, li di mèsi. Men li tris nan kè l. Li pa bezwen machin nèf sa a. Se granmoun li ye, li pa renmen deplase. Men repons li bay dezyèm bèlfi a. A, m pa bezwen machin, granmoun m ye, m pa ka, m pa renmen deplase, kite m andeyò a. Nou pral wè, twazyèm gason an, sa l pral fè kounye a la. Ebyen, kèk lòt vizitè vin rive. Misye resevwa yo avèk apresyasyon. Anfen, misye wè yon misye Anfen, misye wè kèk moun ap apwoche de lwen. Tande wi! Yon moun gen 80 tan, moun sa a, li pa wè klè non, moun yo. Li pa wè klè. Pandan misye ap gade de lwen, li wè kèk moun ap apwoche. Kè l sote. Paske nan twa gason, kiyès, konbyen k vini deja? De. Yo pa vini non, yo voye madanm yo. Ebyen twazyèm gason an, misye anfen wè kèk moun ap apwoche de lwen, y ap mache apye. Apye wi. Lòt yo te sou machin, gwo zotobre, men twazyèm pitit lan ap avanse de lwen apye. Se twazyèm pitit lan k ap avanse avèk madanm li, avèk pitit li yo. Apye wi. Papa a mache pou l kontre avèk yo nan wout la. Misye kontan. Wè, misye kontan. Li leve men dwat li anlè de lwen, avèk dlo nan je. Li anbrase yo youn apre lòt. Li kontan anpil. Lè papa a fin salye tout pitit pitit li yo, twazyèm pitit gason an vin kanpe devan l, li gen yon ti pwoblèm pou l pale. Al pa konprann. Al nou pa konn poukisa li vin gen yon ti pwoblèm pou l pale. Li pa wè lòt de frè yo. Kòman? Li pa wè lòt de frè yo. Li pa wè lòt de frè yo. 1. Dezyèm bagay, li pa gen anyen pou l bay papa a. Premye pou papa a, dezyèm gason an achte bèl machin avèk tout chofè pou papa a pou anivèsè l. Enben e twazyèm nan, sa l pote? Mezanmi o, nou pral wè kiyès papa a pral apresye. Misye di konsa, Papa, Mwen wont vin lakay ou, paske nou vini san n pa pote anyen. Papa, mwen wont vin lakay ou, paske nou vini san n pa pote anyen. N ap li istwa a. Dlo sot nan zye m wi. Pandan semèn nan m ap li istwa a, m santi m pa alèz. Twazyèm gason an wont, li vin jwenn papa a avèk dlo nan zye. Tou de wont. Menm jan avèk nou menm, nou renmen etranje, pa vre? Men si pa egzanp nou rive Ayiti epi nou pa gen anyen pou bay fanmi an, epi e nou pase lontan, w ap yon ti jan wont. Yes. Papa, mwen wont vin lakay ou paske nou pa gen anyen pou n pote pou ou. Lapli pa tonbe nan zòn nan, nan zòn nou ane sa a. Nou pèdi tout rekòt nou yo. Men, mwen tèlman anvi wè w. Travay la, latè. Papa, si te gen lapli, m t ap pote yon bagay pou ou. E sa k fè wè, nan yon fanmi, nan yon fanmi, e pa tout moun ki gen mwayen nan yon fanmi, wi ou non? Nan yon fanmi, gen moun ki gen bèl machin, bèl bagay, nan yon fanmi, menm yon bekàn, gen yon moun ki pa gen. Moun yo imajine nou. Premye frè a ap travay, li gen gwo bagay, òm dafè. Dezyèm frè a ap travay nan gouvènman. Pouki ou pa ede lòt ki andeyò a? Menm manje pa ka manje. Pa gen rekòt, pa gen lapli, latè pa bay, ou pa ede sa ki andeyò a. Paske menm frè nou ye. Dye fè dwèt yo, Dye gen rezon ki fè l fè yo konsa, tout dwèt pa menm longè. Se vre, men youn pa ka viv san lòt. Se kole toule 5 dwèt yo ansanm pou leve yon chaj. Ou pa ka fè anyen avèk dwèt sa ki tonbe lòt. Tout dwèt yo gen travay pa yo pou yo fè. Anben frè a ki nan vil yo k ap fè gwo djòb la, ede sa k pa genyen yo. E sa k fè Dye di, pi piti, sa k pi fò a ede sa k pi fèb la. Depi lontan bagay sa a egziste. Lè w wè yon moun nan bezwen, ou menm ou genyen, ede l! Ede l! Papa, Mwen wont, wi. Mwen wont. Poukisa? Paske pa gen rekòt, pa gen lapli, m pa ka pote anyen pou ou. Nou pral wè ki repons papa a te bay twazyèm gason an. Pa gen lapli. Men, nou tèlman anvi wè w. Se konsa nou deside vini san okenn kado. Nou tèlman anvi wè w, papa, nou vini san n pa pote kado. Ebyen, papa a reponn, Pitit mwen! E sa m te bezwen. Moun mwen yo, papa a pa t bay de bèl fi yo bon repons non. Mèsi, m pa bezwen kay. Mèsi, m pa bezwen, m pa vle machin. Kiyès nan nou la a? Kiyès nan nou la a, y ap fè w kado machin, ou di non? San ipokrit, leve men w. Kiyès nan nou yon moun ba w machin pou di non? Kiyès la yon moun ba w bèl kay pou di non? Papa a pa t bezwen ni bèl kay, ni bèl machin. Sa l te bezwen konnen, se prezans timoun yo l te bezwen, paske yo te nan laj. Kado, m te bezwen wè nou. Ou vini ak fanmi ou, ou montre m ou renmen m, se sa ki pi bèl. Pa bezwen anyen pou nou ofri bay Bondye. Dye pa mande machin, Dye pa mande bèl kay, Dye pa mande anyen, sèlman Dye jan sa ye, ou vle vini nan men Bondye. Gad Bondye avè w. E pa lajan ki enpòtan pou Bondye, men yon sèl bagay, bay Bondye kè w. Enben, twazyèm gason an, se li menm papa a te resevwa. Enben, nou dwe renmen Bondye avèk tout kè nou. Bondye se Papa nou, li tèlman renmen nou, li bay sèl Pitit li, Jezikri, pou vin mouri pou nou. Kounye a, Bondye ap tann nou renmen l tou. Menm jan Dye renmen nou an, nou sipoze renmen Dye konsa tou. Enben, Detewonòm 7, 9 di Bondye renmen nou an anpil. Bondye se lanmou ke l ye. Nan 1 Jan 4 vèsè 8, Dieu est amour, Bondye se lanmou. Men, li se yon Bondye ki jis tou. Dye se lanmou li ye se vre, men li se yon Dye ki jis tou. Sòm 9, 8, 9. Si nou pa gen lanmou, si nou pa reponn lanmou Bondye genyen pou nou an, epi aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou, nou va tonbe anba jijman Bondye. Poutèt kisa? Poutèt peche nou yo. Jan 3, vèsè 36. Ki pa aksepte Kris kòm Sovè pèsonèl yo, yo pral tonbe anba jijman. Maten an, se dènye leson nou pou ane a. M te fè tout ane a m ap pale prèske sou larepantans. Nou sipoze repanti. Oh monitè, bon pou dat m legliz w ap di m repanti, sa m pral fè ankò? Non! Ou ka gen 100 tan legliz lan, ou poko janm repanti. Pandan w pa repanti an, Kris vini, ou pral tonbe anba jijman Bondye. Apre w fin jije moun nanm yo, si ke w pa t fè bon zèv sou tè a, ou pral nan lanfè. Apre lamò, pa gen repantans. Ou mouri, mouri nèt. Se sèl moun ki nan Bondye ki mouri, ki pa mouri nèt, men depi w pa nan Bondye, ou mouri, ou mouri nèt, pa gen repantans pou ou ankò, pa gen padon pou ou ankò. Lè w nan jijman an, ou pa ka mande Bondye padon nan jijman an. Lanfè etènèl, vè pral brile w nan dife a, vè a p ap janm mouri, dife a p ap janm etenn, w ap rete la pou tout tan, pou letènite. Pandan nou menm n ap rejwi nan paradi, ou menm w ap brile. M pa di sa pou nou kòm kretyen. Jan chantè a di a, se pa tout moun k ap di Senyè k ap eritye. Men pandan ou rete sou di sa toujou, wè Dye prete w lavi, pa bliye lavi a gen yon mèt. Pa janm gon moun ki gen lavi pa l menm. Lavi a pa pou ou. Dye prete w lavi. Dye prete w lavi. Souf ki nan ou a. Ou wè moun ap di w, mwen entèl wi. Mwen, non! Mwen entèl la ou menm. Se sa k ap bat nan kè w la wi. Li k fè w ap pran pòz konsa. Men kon Dye pran l, ke l pa ta pi bon pase w. Paske pa ta ka fè zan la pou l tou l poko voye machin nan vin pran l, li ka fè zan atè a. Men ou menm, 24 èdtan, 2 jou pastè, 2 jou moun ka fè atè. W ale. Ebyen, mon ami, kòman nou ka renmen Bondye? Kòman nou ka renmen Bondye ki envizib? Avèk tout lòt bagay, Bondye vle nou bati nan kè nou, sa vle di tout lavi nou. Li di nan Pwovèb 23 vèsè 26, Mon fils, donne-moi ton cœur. Pwovèb kè nou. Ouvri kè w pou m antre. Men pou mwen antre nan kè w, fò kè a depouye, fò kè a dezabiye, fò kè a netwaye, fò kè a pwòp. Paske Dye pa demere kote ki sal. Si kè w pa pwòp, Dye pa ka demere. E si Dye pa demere nan kè w, ou pa anyen. Fòk Dye abite anndan w. Fòk Dye abite anndan w. Renmen. Renmen. Li di, epi nou ofri yo bay Bondye. Otè leson an pral di sa talè la, men ban m di avan, e m te di sa talè a, pou moun ki an reta yo, Dye pa bezwen lajan. Dye pa bezwen machin, Dye pa bezwen bèt nou yo, si ke ou fè yon ofrann pou Bondye la a, kòb sa ou mete a pou fè lèv la mache pandan ou isi ba. Paske levanjil pa preche san kòb. Si m pral preche yon levanjil la nan sant lan la, fò m pran yon bè, fò m pran yon bis, men fò m gen kòb. Men kòb sa yo pa fè Bondye plezi. Sa k pi enpòtan pou Bondye a, se ofri Bondye kò w. Bondye beni w. Bay Bondye lavi w. N ap pran kesyon apre, frè pa m. Bay Bondye lavi w an jeneral. Epi, se pou nou ofri tout kò nou kòm ofrann tou vivan epi k ap fè Bondye plezi. Se sèl jan nou dwe sèvi Bondye toutbon. Sèl mwayen pou yon kretyen sèvi Bondye pi byen, se lè li ofri kò li an sakrifis. An sakrifis. Se pa jan Abraram t ap fè Izarak la non, lè l di ofri an sakrifis la. E pa pran kouto ou touye nan tèt ou epi fè yo boule w non, an sakrifis la. Se lage tout ou menm bay Bondye. Ebyen, e lè sa a ou fè Bondye plezi. Bondye pa bezwen, ann ale, men la, Bondye pa bezwen ni travay nou, Dye pa bezwen ni kòb nou, Dye pa bezwen ni okenn kado si kò nou pa pou li. Li pa bezwen yo. Si ke w ap bay Bondye yon kado epi kò w pa pwòp, w ap fè kòve, talè a m te di l. Si ke w ap adore Bondye la a, menm ke se yon, m ta kapab di, yon adoratè ke w ye, w ap ouvri syèl la epi pou moun ka antre, si kè w pa pwòp, w ap fè kòve, ou pèdi jounen an. Mwen m k ap pale la maten an, Dye chwazi m kòm monitè pou travay pou li, si kè m pa an mezi, n ap tande se vre, mwen m pa pran anyen. M ap ba nou se vre, m pa ka sove nou, men m ka montre nou wout syèl la, nou ka ale, monitè a rete. Konbyen pastè k ap rete, fidèl yo ale? Pastè a bay, li pa pran. Dyak la ap bay, li pa pran. Mwen kòm monitè, m ap bay, m pa pran. M ap moute, m ap rete. Paske kò m pa pwòp. Maten an, Dye di, li pa bezwen ni travay, ni lajan, ni anyen sèlman, li bezwen kò nou. Ki atitid nou genyen anvè Bondye? Èske w gentan bay Bondye kè w maten an? Bondye beni w. Èske w gentan remèt Dye kè w maten an? Èske w gentan livre Senyè a tout kò w an jeneral? Tout kò w. Paske kò w se tanp Sentespri. Gen anpil moun ki fè Bondye fache chak jou. E si ke ou fè peche, Sentespri Bondye pa nan w. Paske li jalou anpil. Li pa demere kote ki sal. Depi peche a rantre nan ou, kò w enpi. Kò w enpi. Menm la, menm chè sa a, ou pa sipoze moute ladan l. Kòm chè ou pa sakre ankò. Wi pastè, fò m di l. Chè ou pa sakre. Nan tan lontan, pou te antre la, nan tan lontan, pou te antre la, anndan la, non. Ou fè yon peche la. Ananyas ak Safira gen kòmanse gen ti manti, mon ami. On ti manti, wi. Pou sa, pou kòb sa ou te vann tè a, wi. Jaèl, menm kote a ou ale, ou mouri. Manti! Kounye a moun bay manti jan yo vle, yo mete sou chè a, yo di sa yo vle, yè swa yo fè yon gagòt yè swa, maten an yo gentan mete w sou chè, sekretè k ap fè, k ap bay anons moun, pou moun preche pou moun dirije a, ou sou pwogram yè swa w fè yon gagòt, epi kounye a ou gentan gen mikwo, epi w alèz. Poukisa w konnen? Nou sou yon tan lagras. Men nan tan lontan, ou pa t ka pèmèt ou, ou pa t ka azade w pou w te fè yon travay konsa. Madanm nan parèt, li di, e, e, kounye a, pou kòb sa a nou te vann tè a? Men si l konnen mari l te mouri, li t ap di yon pawòl, li te ka padone, m pa konnen, m pa konnen. Li di, pou kòb sa a nou te vann tè a, madanm nan wi. Li di, wi, e pou kòb sa a wi. Li di, menm moun yo ki te antere mari w la, la vin pran w kounye a la. Li pap! Li tonbe, li mouri frèt. Men lontan pa t gen gras lontan mezanmi. An nou wè. Pa t gen gras lontan. Aksyon sa a. Si pa te gen ide a nan tèt li, tou retire l. Lè w wè yon moun parèt nan pòt la, vès sou li, wè vant li gwo, pa kouri pran l mete sou chè a. Anpil asanble ke m konnen fè ebyen Okap Ayisyen ki fè l. Lè moun nan parèt a moun sa li pa ka rete atè a fò l anlè. Men ki diferans ki gen ant atè e anlè? A menm andan nou ye? Non fò moun nan anlè. E gen moun ki renmen chè. Moun nan li anlè e pou tout moun wè li anlè. Ale nan syèl ou ye. Ou pa konnen moun nan, ou kouri pran met anlè, ou konn sa l te fè yèswa? Epi, si moun nan pa bay gwo ofrann, gwo dim, menm ke l fè yon peche, ou kouvri peche a, ou fè moun nan tò. Ou fè moun nan tò. Paske moun nan bay gwo ofrann, ti malere a pa menm ka bay yon ti santav menm, ou li fè yon peche la, yo peze l, mete pye sou li la, peze l. Men gwo zotobre yo. Donk, frè sa parèt nan asanble. Pa gade moun sou aparans. Ou pa ka jije kè moun nan, pa gade moun sou aparans. E moun nan fèk antre nan asanble a tou, li di misye sesi, misye entèl, li gade sou chè, li gade de twa lè la a, epi li gentan bay sou pwogram, entèl ap preche wi. Li fèk vin legliz lan wi. Ou konn kote l soti, ou pa konnen si se pa yon sanksyon yo ba l legliz lan ki fè l vini la a. Pa konnen, men pa bliye, ou pran sanksyon legliz sa a la. Ou al nan lòt legliz, ou toujou an sanksyon. Ou toujou an sanksyon. Si m te wè m t ap tounen vin leve sanksyon an, a aprè m ta kite legliz la pou m al lòt kote. Men depi w kite l pou sanksyon an, sanksyon an pa leve. Ou al lòt legliz, ou toujou anba sanksyon. Sa w pa respekte a, Di ou sanksyon atè a, ou sanksyon anlè a tou. Pouki yo ba w sanksyon? Paske ou fè yon bagay ki pa bon, Dye pa renmen l. Yo ba w sanksyon pou w reflechi. Men si w pa reflechi, w al lòt kote, ou toujou nan sanksyon. Si w mouri ladan, bon, pa konnen. Si w mouri nan sanksyon an, pas, frè Sheldon, m pa konnen si yon moun mouri nan sanksyon, m pa konn li ak Bondye, ki rapò l gen ak sove l, ak paradi l, m pa konnen si yon moun mouri nan sanksyon an, si ke w pa gentan repanti. M pa konnen. Men sèl bagay, bat pou w pa kite sanksyon an epi pou w kite legliz lan, w al lòt kote. Talè pastè Michael. Mwen fini nèt. Kounye a la, pou n tèmine, pou n tèmine, li di nan liv Detewonòm, chak fwa Bondye mande pèp la pou renmen l, li pale sou obeyi, obeyisans. Liv la di, obeyisans vaut mieux que le sacrifice. Olye pou gwo sakrifis pou Bondye, pito obeyi pito. Obeyi pito. Pa egzanp, nan Detewonòm 11 premye, se pou nou renmen Bondye nou an, se pou nou toujou kenbe lòd, prensip avèk kòmandman li yo. Galat 10, 12, 13. Se pa sèlman nan Ansyen Testaman an ke Dye di pou nou obeyisan ak lanmou, men Dye mache, men nou dwe mache ansanm avè l. Jezi di disip li yo, Si nou renmen m, se pou nou obeyi kòmandman m yo. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si nou renmen m, pou nou fè. Konklizyon, gen yon twazyèm bagay ki toujou kole ak lanmou Bondye, se benediksyon pou nou. Bondye di nan Detewonòm 11, vèsè 13, nou mèt sèten, si nou mache dapre kòmandman mwen yo, mwen ba nou jodi a, si nou renmen Senyè a, Bondye nou an, si nou sèvi l ak tout kè nou, ak tout nanm nou, m ap voye benediksyon sou nou. Men, si e sèlman si nou obeyi m. Nou obeyi m. Si ou pran kont, ou t ap di, pandan se tan Bondye pa bezwen anyen an, pa e lè w ale nan Sòm 50, kote li di konsa, Zwazo yo, mwen kreye yo, m konnen yo. Li di tout tè a, se pou mwen yo ye. Si m grangou, m ap pran manje m manje. Lè w rive nan dènye vèsè a, sa di vèsè 22 a, li di w, se yon sèl bagay mwen mande nou, fè lwanj mwen, di m mèsi. Sòm 50 vèsè 22. Sèlman sa. E sa sa kore nan. Mèsi. Men sa k pi enpòtan an, se ou menm. Ou pi enpòtan pase Bondye ke lajan. Ou pi enpòtan, pastè. Èske m pap sove? M pa t konprann kesyon an non. Ok, ok. Sètadi sanksyon ke Bondye te bay avèk Adan avèk Èv, ni sa, ni sèpan tou, paske yo toule twa te sanksyon. Twa. Li te retire yo nan jaden an. Si te gen yon repantans ki te fèt, Satan pa t janm repanti pou Jouk jodi a, Satan poko janm repanti. Li pa p repanti. Paske lè w geye twòp, sa fè l pa p janm dakò pou l repanti. Adan avèk Èv te vin gen yon ti paspouki, men pinisyon Bondye te kite pou yo a, jouk jodi a, li toujou la. E sa w te di a, moun nan ki kouri pou sanksyon ki anba legliz la, l al yon lòt kote. Sanksyon ap rejwenn li. E l ap mache avè l, e l ap dòmi avè l, pou l sòti repanti. Bondye te di fanm nan, l ap fè pitit, l ap menm, fòk li soufri. Pa gen fanm ki fè pitit ki pa soufri. Si l pa fè l pandan l ap soufri, pandan l ap pouse l la, lè l fin fè pitit la, menm pitit la pral fè l soufri. E lòt bagay ankò, li te di Adan, w ap pou jwenn manje pou bay madanm ou, ou oblije swe, fòk foumi mòde w, fòk pikan pike w, menm zouti w ap sèvi a l ka blese w. Sa toujou fèt jis kounye a. Paske pinisyon Bondye bay moun ki an sanksyon yo, li vrèman di. Si gen repantans, se sa k fè Bondye voye Jezi vin mouri pou ede avèk moun ki nan peche. Ananyas avèk Safira te mouri. Se yo ki te tiye tèt yo. Se pa apòt la ki te tiye yo, pa vre? Non. Se yo ki te tiye tèt yo paske yo te bay manti a. E sa k fè li rive yon kote kounye a nan yon koulwa pou tout moun pran konsyans de eta yo, pou yo konnen se pa moun k ap sove yo, men se yo k ap sove tèt yo. E lèfini tou, m gen pwoblèm avèk ou paske m te gen yon pwoblèm avèk ou, bon nou ri ansanm sa vle di pwoblèm nan rezoud? Non, l pa rezoud. Kansè a anndan kè w. Mak klou a. Mak klou a toujou la. Ou, moun nan fin vòlò w, oubyen l prete nan men w, li pa janm peye w, men chak bon lamen. Epi l di, Bib la di prete pa, si m prete. Dye peye dèt li deja. Bondye, si Jezi Kris te vin nan, e pa dèt sa Bondye peye a. Gen anpil moun ki vòlò anndan legliz la, yo konnen kòb sa k nan men yo a, yo pral danse l avèk malgre y ap chante devan. A di fòk nou pran konsyans de eta nou pou la repantans konplèt, konplètman antre anndan kè nou pou kè nou kapab libere. Lè yon moun peche, l pa repanti, se yon sanksyon l bay tèt li, li menm, tèt pa l. Li se yon sanksyon etènèl pou li paske si l pa repanti. Paske gen moun ki sanksyone tèt li pou kont pa l nan peche ke l ap fè yo. Paske pa janm pran konsyans, toutan moun nan pa pran konsyans sa l fè? Li sanksyone tèt li. Wi. Men, sa w ap fè sanksyon an, paske ou konnen, mwen menm a 64 an, menm nan pòt legliz, lontan e pa jodi a, men legliz pase. M konnen afè sanksyon an, tout legliz pa sèvi menm jan. Mwen menm legliz la, men premye legliz mwen se Wesleyèn, dezyèm se Lapwofesi. Men Lapwofesi gon sanksyon yo te konn bay lontan, pa kòm gon afè 2000 k ap pale kounye a avèk 1900, se yon lòt bagay li ye, m pa konnen pou kounye a, kòman legliz Lapwofesi kounye a. Yo gon sanksyon yo ba w, yo gon ti ban wouj, yo pentire l an wouj, yo mete w dèyè nèt. Ou pa ka pale legliz, ou pa ka fè anyen legliz. Gen de bagay ki fèt, e pa menm ou menm non ki koz. Ou gen pitit ou anndan kay la, lansent anndan kay la, yo ba sanksyon sa w dèyè nèt. Mwen menm, pou mwen menm, m te toujou ap di sa, m wè se yon imilyasyon li ye. Gen de sanksyon ou bay yon moun, kòm si w di moun nan mèt te tou chite. Paske ou imilye moun nan, nan sans sa, yo prèske pa pale avè w, yo prèske mete w apa, Sanksyon sa yo, yo twò di. Lè w bay yon legliz sanksyon sa yo, ou bay moun nan sa, ou ka kòz moun nan chite wi. Nan moun sa sou kont ou tou wi. Wi, ou dakò pou bay moun sa sanksyon, moun nan pa ka fè anyen legliz vrèman vre. Men ou pa ka pran yon bon mete l nan ri, ou mete l nan kwen dèyè nèt la pou moun sa, kòmsi se yon kriminèl. Se pou kriminèl yo mete l wi. Se sa k fè m pale nan afè sanksyon an. Paske gen de sanksyon yo bay legliz, li pi rèd pase makout ki te konn ap viv Ayiti a. Konprann? Yo pi rèd. Sanksyon an fèt, byen okontrè lè yon moun an sanksyon, eskize m wi, lè yon moun an sanksyon, se moun sa w pi dwe akeyi pou wè si w ka rale l vin tounen legliz. Ou wè yon moun ki te anndan legliz, lè l soti, li difisil pou pran yon moun ki te bòkò, ki te gen bagay, pou antre anndan legliz, pou al pran yon moun ki anndan legliz soti wi. Bondye beni w. Mwen gen pou ou, èske jounen jodi a, si nou wè, pa egzanp, sa m ap di w la, nou wè yon moun ki pouse yon moun anndan legliz li, yon moun ki, pa egzanp, ki te nan yon, tankou ou menm ki monitè legliz la, yo pouse w, yo mete w deyò, yon lòt pran plas la, li mande w kòmsi nan pawòl li mete w deyò a bouch li, ebyen w kite plas la, pa vre? Èske moun sa k mete w deyò a, ou al deyò a, èske nanm moun sa, moun sa pran plas, nanm moun sa pa sou kont lòt moun nan pran plas la? Mèsi. Kèlkeswa yon moun ki koz yon lòt chite, ou responsab. Ou konprann frè Rodel? Kèlkeswa yon moun ki koz yon lòt kite asanble a. Bon. Yon moun ka nan kote avèk yon moun, li ka kite asanble a, l al nan yon lòt asanble. Sa li, pa gen yon, m kapab di yon pwoblèm nan sa. Si moun nan kite asanble a, li tou soti deyò, epi li tou pa al legliz menm, li tou chite, epi akoz de ou menm, a 80 pousan, ou responsab. Li kondane wi li menm, pou paske l soti an. Men, akoz de ou menm, ki koz, wi, ki koz li soti an, ou responsab tou. Paske imajine w, sa k fè l soti, Paske li gon bagay ke l manke. Paske moun pa kite asanble pou moun. Paske sali an pèsonèl. Andan legliz lan, genyen ki pi fò pase yon lòt. Mwen m kòm monitè, m ka konn plis bagay ke frè Ronel. M ka montre frè Ronel yon seri de bagay ke l pa konprann. Men se akòz de mwen k pi fò a, m di l vye bagay e ki fè l pa kontan. Li pa bon pou mwen menm. E apot Pòl di, sitou si moun nan pa t konvèti, apot Pòl kanpe l di konsa ke nan Nouvo Testaman an, li di yon moun ki pa t konvèti, moun sa tankou yon ti bebe ke li ye, ti bebe ou pa ka pran grenn diri pou bay ti bebe, w ap ba l ti lòk, w ap ba l ti vitamin, kon l kòmanse granmoun ou ba l ti labouyi jiskaske moun sa pran fòm li, e te lòt te di konsa ke gen moun se kenbe men l, ede l pou l jwenn syèl la, ede l. Men si w ap bay moun nan vye pawòl, epi voup, ou ba l sanksyon, jan frè sot di a, gen sanksyon ou bay yon moun, moun nan ka chite, frè Shelton. Paske gen sanksyon ou bay yon moun, moun nan ka chite. Men si moun nan chite ankò, li pa vle rantre. Ou bay, ou pa bay okenn valè a, e sa frè sot di la. Li gen yon legliz dedye, m konnen, la. Lè yo ba w yon sanksyon la, pitit, Sanksyon sa, si ke w pa konn Bondye tout bon, w ap sòti wi. Men, yo pa resevwa kat ou, sa se 1, ou pa ka mete ofrann, ou pa ka fè anyen sèlman ou deyò. Menm lapè, yo pa ba w, ou malad, yo priye avè w. Men si moun sa chite mezanmi, w ap responsab. Pito moun nan anndan an, li pi pre Bondye ke deyò a. Si deyò a, l ap mal pou sove, men l anndan li gen yon ti espwa kanmenm. Men pa ba moun nan valè menm. Yon bagay la ki Bib di legliz. Labib klè nan sa nan afè sanksyon. Lè Bondye te bay Adan e Èv sanksyon, li te pran zanyo l met nan chak men zanyo, l te met yon manchèt nan men yo pou yo pa t janm tounen gade ankò. Li met yon manchèt nan men chak zanj pou Adan ak Èv pa antre nan jaden ankò pou y al manje nan fwi ki bay lavi a. Si Bondye pa t fè sa, Adan ak Èv t ap kouri al antre pou y al manje kounye a la, yo ta jwenn de patat. Se sa k fè gen yon otè ki di, Fwi defandi a, se li ki bay kondanasyon, men fwi lavi a, se li ki reprezante Jezi Kris. Tande? Si Adan avèk Èv pa t al kache, pa t al manje sa yo te manje a, zanj la pa t ap vin avèk manchèt. Men se yo ki rale manchèt la vini. Ou tande? Sa di, men kounye a la, yon pastè ki sanksyone moun ki mete l la, dèyè, kòmsi. yo ye imilye moun nan, yo izole moun nan, Labib di non, Jezi Kris vini, li di non. Tande, e sa k fè lagras vini, lè sa potko gen lagras. Se te sèlman Bondye ap jije yon moun fè peche, tankou yon lach, lach te gen yon lach ki te gen pou moun pote, fòk se moun Bondye te bay lòd pou te manyen lach la. Men David ki ta prale nan lach la, te gen yon mesye ki pran lach la, li pral avèk li, lach la pral tonbe, l ap sove lach la pou l pa tonbe, lè li manyen lach la, l tonbe, l mouri. Men kounye a, pa gen sa ankò. Se lagras ki genyen. Lè nou fè peche, nou kapab resevwa le padon. Ou konprann? Dezyèm bagay, kesyon sa m tande l anpil isi a. Moun ki mete moun deyò, èske se pa moun ki koz moun nan deyò? Si yon moun sot deyò, se pa moun ki mete l deyò. E peche nan kè l ki mete l deyò. Fò nou konnen sa, mezanmi. Pa bon, bon, si moun nan mache chache moun vin anndan, epi ke moun nan di konsa, m pa vle la ankò, moun sa pa moun. Sa se li k soti. Si l di moun anndan yo pa bon, l pa viv avèk yo, moun pa ka di l anyen. Men pastè, depi moun nan gen peche anndan kè li move wi. Peche a k fè l move konsa. Men si l soti, e pa moun ki mete l deyò. Labib di peche w fè la, ou pral jwenn kote w prale a. Men si legliz la pran desizyon pou di bon moun nan pran sanksyon paske w te fè mal moun nan soti, pa legliz la ki mete l deyò. Se li k soti a pwòp volonte pa l. Fòk legliz la kanpe nan jan lòd Labib mande l. Labib se yon kouto de bò li ye. Labib blese kè nou, apre sa l panse nou. Men si w pa dakò koute ti dòl la, nan pa nan maleng nan koule, ou pap janm gen, ou pap janm repanti. Tout moun ta renmen, ou fè peche. Labib pa karese moun nan peche. Se pa sa ki pa gen legliz nou non. Anben se sa. Legliz la pa ka mache. Tankou yon moun rete, eskize, pou yon moun di konsa, oh, yo di konsa legliz, Ou antre chita, jan w vle. Men l gen prensip. Si w pa ka pran prensip la, e deyò w ap tounen. Mèsi frè m. N ap pran frè Rosana aprè n ap pran frè Bon. Lè a rive anpil nou va kanpe. Sèl bagay nou va di a paske se yon bagay ki enposib e se sèten legliz ayisyen yo ki tande mo sa a. Afè mete moun deyò legliz. Ou pa mete moun deyò legliz. E lè ou konn mete l deyò, ou sèl avèk men w. E n ap viv nan yon tan kounye a, sa vle di mond la fini konsa. Anpil moun ki make nan levanjil la, m pa ka di yo pa kretyen, men ki manke lafwa, yo vin plis inyoran. Egzanp, yon lè pastè ap preche la, li di konsa, Yon jan pou l antrave lòt frè. Ou konprann? Paske pa gen moun ki gen legliz. Pastè pa gen legliz. Legliz la pa pou pastè. Legliz la pa pou frè entèl. Legliz la pa pou ou. M vin la paske m pa ka mete moun deyò. Mesaj la, lè w preche yon mesaj, pratikman tout mesaj la pi bon, lè m wè l pi bon mwen. M fè plis efò. Ou konprann? Se pa viv nan peche, se nan lanfè. Men, nan jodi a, legliz peche, legliz nan ti kay inyoran. Ou ka fè vini. Souvan lè gen moun ki mete moun deyò anndan legliz, dèfwa nou konn jwenn sa vre. Kisa k fè m di nou konn jwenn li? E mwen se yon bagay m konn repete tou avèk moun k ap met moun deyò anndan legliz avèk bouch yo. Kisa ke li? Gen moun ki pa gen sa ki rele don degzòtasyon, ki pa konn jan pou l egzòte yon moun. Paske, jan sèvitè a sot di l la, lè yon moun nan yon peche, li vin plis awogan, paske espri ki pouse l ap fè sa l ap fè a, espri a akonpanye l. Men si espri a ansanm avèk li, men ou menm lè w al sou li, si w pa gen don degzòtasyon, jan pou egzòte moun sa, jan pou pale ansanm avèk li, ou annik antre, ou antre sou li vay ke vay, si moun sa ba w yon sabò, l ba w li souflete w, ou pa ka dewoule levanjil ou pran l. Paske lè w gen don kòman pou egzòte yon moun, Kèlkeswa moun nan te tonbe nan peche, li ta fè sa l ta fè a, gen de jan w pale avèk yon moun, li pa ka pa konprann ou. Men gen de jan w rive sou yon moun, m pa kache di w, li ka pa menm konn ke l legliz la ankò. Mezanmi, mwen banm di nou, sanksyon kisa li ye? Sanksyon son bagay ke ou fè ki pa nan volonte Bondye, yo an Dye mete w akote pou w pran konsyans. Men pou yo ba w li a, men kijan yo ba w li? Ou fè bagay la, yon moun konnen ou fè l. Avan m di sa, nan Galat 6, vèsè premye, li di, Frè m yo, si nou bare yon moun ap fè yon bagay ki mal, nou menm ki gen Sentespri Bondye nan nou, se pou nou pran moun sa a pou nou mete l nan bon chemen. Vèsè pi ba li di, E ou menm, veye kò w tou pou w pa tonbe. Lè w wè moun nan fè yon bagay ki mal, Pa kouri ba l yon sanksyon konsa, men kòman l ye, se rele l a de pale a, pale a, e pa vann li, e pa vann li legliz la, e pa vann li tout kote pase, swi, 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 nan travay ou, ou pa konn sa fè, non, rele moun nan a de pale a, pale avè l. Si moun nan pa koute w, Bondye beni w, Bondye beni nou. Si moun nan pa koute, rele moun nan nan komite. Tande wi, premye moun ou rele a malad, ou pale avè l. Si l pa koute, li toujou ap fè sa l ap fè a toujou, rele l nan komite. Epi, si l kontinye toujou, li pa janm asèpte avèk sa w di l lan, pran l nan asanble a, di li sa moun nan fè. Labib ki ba w dwa sa a. Epi apre sa, li di, si twazyèm fwa sa a, si moun nan pa koute w toujou, sèvi ak moun sa a kòm yon payen anndan legliz la. Moun sa a pa fè adorasyon, moun sa a pa fè lèkti, l ap tou rete akote jiskaske li repanti, li repanti. Men pa sèlman plap, moun nan fè yon bagay plap, epi sanksyon, epi gen yon jan frè Danson di la, ou parèt sou moun nan an britalite, moun sa a tou gen vye bagay nan tèt li, fason w parèt sou li a bon, ou touye frè l. Lè w parèt sou moun ki fè yon bagay ki mal, parèt kòmsi se ou ki fè bagay la. Bon, ou pa, se levanjil w ap fè. Pa parèt sou moun nan, moun nan deja nan twou a deja, pandan nan twou a, pa lage wòch nan twou a. Se pran moun nan yon fason epi revni kote l te ye a. Sèvi avè l. Mèsi. Ou pa gen lanmou, moun nan tou tonbe nan peche deja, yon vye bagay sal, epi ou vin sou li ankò avèk ògèy. Ou touye l frè toujou. Parèt sou moun nan avèk dosil, bese byen ba devan. E kòmsi se ou ki te fè peche a, w ap rale moun nan vini. Men si w parèt avèk ògèy sou li, ou parèt gwo sans. Li parèt sou David avèk lanmou. Lanmou. Yes. Kote lanmou genyen pou David. Lè l fin esplike David sitiyasyon ka li te pase a, li di David, se ou wi. Wè li, se ou wi. Se lanmou. Si moun nan pa sèvi ak moun nan anndan tanp avèk lanmou, l ap kraze legliz la. L ap mete tout moun deyò avèk pouvwa dyab li gen nan tèt li. Avèk sa w pa anplwaye w ta di nou. Pou 52 dimanch sa a ke n fè ansanm. Jodi a nou fè 52 dimanch ansanm. Mwen di nou mèsi anpil. M pa konnen ane k ap vini, èske se mwen k ap kontinye avèk nou, men Dieu sait tout. Men si ke m ta a kontinye ankò, pou n fè yon lòt 52 ankò pou nou 2023 ankò, sa ap yon plezi, paske se yon plezi pou m te avèk nou pandan tout ane 2021 an. Jodi a ki se dènye dimanch nan mwa a, nan ane a tou, 52 dimanch, 52 semèn, 52 lendi, 52 samdi, 50, 300 konbyen jou ansanm, nou pa gen anyen rive nou, ke lapè e la gras de Dye rete avèk nou, bon adorasyon dans le Seigneur, ke Bondye beni nou.